Bevini Promo. Promo. Gaspard, se yon plezi pou nou kapab reponn nou nan lè sa. Mwen menm mwen se neve sè Rose Georges. Ok, lè w di neve, pitit gran sè sè Rose oubyen ti sè sè Rose? Mwen se pitit gran sè sè Rose Georges. Ok, ok. Èske w ka di pèp la kòman w te santi w lè w te tande lanmò matant ou? Alò, mwen pa t santi m byen ditou, byen ke mwen te gen di mal, mwen pa t ka kwè yon bagay konsa t ap janm rive, se pa sa nou t ap atann, paske mwen pa t malad nan yon eta pou nou te atann yon bagay konsa. Mwen te gen di mal dan la sware, m te kapab konprann, m te kapab kwè nan yon bagay konsa. Se jis nan maten mwen te rive konfime ke Sè Rose Georges te mouri. E depi lè sa, tout moun se dlo nan je, manman li, gran sè li, fanmi li, tout moun se dlo nan je, se lapenn. Se pa yon bagay ki fasil ditou. Èske w ka di pèp la depi ki lè ou menm, kòm neve l, depi ki lè w wè Sè Rose? Bon, mwen menm, mwen panse ke mwen wè Sè Rose depi nan mwa mas. Depi nan mwa mas ane sa menm, mwen te wè li te vini nan peyi l. Ok. N ap di ekip teknik lan fè yon ti desann volim nan. Wi, ou mèt pale. Wi. Oh, depi nan mwad mas, pa vre? Depi nan mwad mas, egal, lè l t ap kite nou pou l retounen bak isit Ozetazini, pa t gen regrè nan zye l, anyen, pa vre? Yeah, li pa t okenn, li pa t nan eta, li pa t malad. Ok, ok. Men depi ki lè nou menm nou pale ansanm avèk li? Nou te pale ansanm avèk dimanch aprè midi. Dimanch aprè midi, nou te pale sou apèl videyo, li te pale ansanm avèk manman l, li te pale ansanm avèk gran sè li, li pa t malad. Se li menm ki t ap konsole manman m paske manman m kò l pa twò bon. Li t ap di manman m, manman m rele Dieu la, li t ap di Dieu, m pa wè vizaj la twò mal, malgre kò w pa bon, mwen wè w trè bèl, sa vle di matant mwen pa t nan yon eta, li pa t malad, li pa t malad. Ok, ok. Èske, m konnen nou pral, n ap gen chans pou nou tande ni manman, ni matant ou, pa vre, jodi an? Wi, y ap ka paske kò manman pa twò bon. Ok. Kisa w ka di avèk pèp lan e aletranje ki renmen manman w anpil, nou konnen nou gen nou konnen plizyè kote branche la e yo branche Haitian Gospel Radio, y ap tande entèvyou sa paske anpil moun te gentan di yo pral share li paske anpil moun pa gen chans pou yo pale avèk fanmi sè Rose Georges ki an Ayiti. Bon, jodi a nou arive jwenn fanmi an, kisa w ka di branche la? Bon, sa ke m ka di pèp la k ap tande m la, se ke Sè Rose Georges mouri jounen jodi a, men li kite yon fanmi, li kite fanmi li Ayiti, li kite manman li, gran sè li, ansanm avèk tout rès fanmi l Ayiti, papa li Ayiti, sa vle di nou tout nou nan lapèn, nou pa gen ase mwayen kòmsi pou nou kapab kominike ansanm avèk fanmi li ki Etazini, sa vle di tout moun la. Ok. Bon, daprè mwen menm, m ka konprann ke menm si Sè Rose pa t vrèman, eskize wi, menm si Sè Rose pa t vrèman genyen nan men li, egal, e avèk sa l kapab, li te konn voye sipòte fanmi an ki dèyè a kanmenm, pa vre? Byen si. Ok, ok. Èske gen yon fason ke zanmi yo ka jwenn ou, si yo ta. Wi, mwen disponib, mwen disponib. Eskize wi, zanmi yo wè li sou Facebook, paske m te wè moun sa branche li wè nou sou Facebook, n ap fè entèvyou a li rele nou kanmenm. E n ap mande ekip teknik la, èske yo wè nou branche? Wi, nou klè. Paske m wè moun yo ap rele nou. M pa konnen si Eddy ap di nou nou toujou nan lè, pa vre? Nou nan lè, nou nan lè. Ok, se sa, se sa. E kisa w ka di avèk zanmi yo ki branche la, ekonomikman palan, paske nou konnen tè a, le peu que Sè Rose kapab, li konn fè yon jès, kisa w ka di avèk pèp lan k ap tande a? Alò, mwen menm mwen disponib, mwen disponib pou tout moun ki vle ede fanmi Sè Rose, espesyalman manman li, papa l, gran sè li, se mwen menm ki ansanm avèk moun yo, mwen menm mwen se neve Sè Rose, Mwen ansanm avèk grann mwen la nan moman sa, sa vle di mwen disponib pou tout moun ki ta vle ede nou nan nenpòt sans, nan nenpòt mwayen. Ok, èske gon nimewo de kontak ou ok si Haitian Gaspo pataje l ansanm, Haitian Gaspo Radio pataje l ansanm avèk zanmi yo? Pa gen pwoblèm, Haitian Gaspo gen nimewo telefòn mwen, li gen WhatsApp mwen, tout sa, nou kapab pataje l. Kontakte. Se sa, nou konnen nou pral retounen ansanm avèk ou ankò, nou pa konnen kounye a kiyès ou pral pase nou, si w ap pase nou manman w, grand sè, sè Rose Georges, ou dimwens n ap tande manman sè Rose Georges kounye a, kiyès w ap pase nou anvan la? M ap pase nou manman sè Rose. Ok, se sa. Fanmi, mwen salye w nan non de Jezi. Waw! Brother Samuel, gade vwa a. Ou konnen san m on jan tresayi. Waw! Manmi cheri, kòman w ye? Salye w nan non de Jezi. Nou ka konprann sa. Ranmase fòs ou, ranmase kouraj ou, mare senti w, ok? Paske anpil fwa yo di ou fè pitit, se pou pitit la antere w. Men anpil fwa lavi an se pa sa l pou nou. M pa konnen si w konnen trè byen sè Nadège, paske ou konnen e pwofesè yo ki Ayiti ki konn toujou pale, ou konprann? Egal, se nou menm la ki avèk Haitian Gospel Radio, ki mete nou ka fè pèp la konnen Ayiti, sè Rose gen fanmi sa yo ki la, pa vre? Epi ede nan fason pa l, gen se yon fason ke l kapab konn ede. Èske ou ka di nou kòman ou te santi w lè w aprann lanmò pitit ou sè Rose Georges? Mwen leve avan Rose mouri m atristès paske se 2 sèl timoun Bondye te ban mwen, sè Rose Georges e Madoudjine. Men jodi a sè Rose pati, li fini rès misyon l nan men Bondye. M di Bondye mèsi paske si l te wè l t ap kite l te li ta kite l sere. Kounye a m gen yon sèl ti bo malere la ki gen 7 pitit nan men l. E yon moun maladi ye. Mande Bondye, mande fòs lapriyè. Mande tout patriyòt, tout zanmi Rose ki te konn ede l, ki te konn rete ansanm avè l, ki te konn danse ansanm avè l. Nou t ap bay lwanj ansanm avèk Rose. Jodi a, nou p ap ban, nou p ka ba l lwanj ansanm ankò, men lè ba Bondye rès lwanj la. M di Bondye mèsi, epi m di nou mèsi pou vwa nou. Ede nou nan lapriyè, ede nou nan lapriyè paske pwoblèm nan di devan nou. Paske se Rose ki te mari m, se li ki te sè m, se li ki te pitit mwen. Se de sèl moun ki te ede m, ki pou te ede fanmi an. Paske se yon moun, si lòt sè a se yon moun ki se an sante, gen 7 ti pitit, 7 pitit nan kote. M ap mande fòs, m ap mande pou Bondye ban m fòs, ke m konnen m p ap wè l ankò, men mèt li ap toujou wè l, ke Bondye beni. Ok, Bondye beni w manmi cheri, nou kontan tande vwa w, ou gen menm vwa avèk sè Rose, nou ka konstate sa, menm vwa avèk sè Rose, egal pran fòs ou, pran kouraj ou, ou konprann, egal sèke nou konnen li al jwenn mèt li, nou menm sa nou menm nou fè sou tè a se ranje pye nou, ou konprann, ranje koze nou pou nou al jwenn mèt pa nou tou, paske lanmò ou konnen se yon bagay nou pap janm ka ansanm avèk li, lè l vini nou toujou sote, ou konprann, toujou gon regrè, chak moun se yon men sòl li ye, chak moun li prale kanmenm al jwenn mèt li. Egal manmi nou konnen kanmenm pèp la ap kanpe pou yo ka sipòte w, pa vre? Mwen menm m ka kanpe dèyè sa m di a menm, sè Nadège p ap lage w bon may, tande, egal fanmi an nan ansanm ak fanmi an jiskaske nou ka di nou kapab, nou konnen Bondye ap toujou pèmèt ke nou ede fanmi an e Haitian Gospel Radio tou nou konnen ekip sa fè tout sa yo kapab pou yo ka sipòte fanmi an ki dèyè a. Mèsi, m ap kite w gon dènye mo pou avèk fanmi yo ki ap tande. Zanmi, tout zanmi sè Rose, tout zanmi ki te konn kanpe ansanm avèk li, M swate nou pou nou kab ede nou priye. Kounye a la, m ap pase nou gran sè l, paske se m ap pase nou gran sè l. E yo di moun sa yo, se te jimèl yo te ye. Ok. Mèsi manmi cheri. Nou te kontan tande w. Bondye avè w. Alo bonswa sè. Bonswa kòman w ye sister? Bon gras a Dye malgre nou demare malgre kè ap ap pike nou paske nou pran pik. E m santi sa se yon tranche kòm m fè timoun deja. Tanzantan sa se yon lòt tranche m gen paske m pa t janm panse si sè m nan t ap kite m vit konsa. Bon, sa se vre. Etan gran sè, pou ta konnen ti sè w ap kite w vit konsa, nou ka konstate sa, nou ka konprann sa. Lè w te aprann nouvèl la, kòm pitit gason w sot di konsa, se te dimanch li te pale avèk matant li, sè Rose Jòj. Èske ou menm tou ou te gen chans pou pale avèk li dimanch lan tou? Wi, sè m nan t ap ban m kouraj nan yon maladi li genyen. Devan sou atè li dlo, epi l ap di m, Adye sè m, ou pa twò mal non sè m, pran kouraj. Ou konnen ni mwen menm ni ou menm nou panse li te anpil, men nou konnen viktwa final la se pou nou. Epi l ap fè glwa a Dye. Epi l ap pale avè m, li di, sè m, wè manman n ap pale konplike, ann priye pou l vini Ayiti. Tann pandemi sa ap fè, kowona sa fini, pou nou ale vini pou n ale nan jèn, paske nou renmen fè sa lè vini Ayiti. Sèlman kot m ap pale avè w la, kè m ap bat fò, paske pa gen fòs, pa gen sipò, paske manman gen nou de sè, nou pa gen kristyèn. Fanmi nan Ayiti, si nou te gen sè Woz kòm tèt. Esperans nou gen nan Bondye. Bondye gen lòt wout pou pase ankò. Amen. Lapriyè pa konn pèdi batay, men doulè a di, doulè a di, kou a di pou fanmi an, paske si se pa t Bondye nou t ap sèvi, nou t ap di lavi fini. Se paske Bondye Rose te fè yon chante, e tout chante sè m fè yo, chante sa yo pa di se pou li menm ankò. Chante yo se pou mwen menm, nan pwoblèm, nan dlo nan je m konn ye, lè m ap soufri, m nan radyo m, m pran telefòn, m pase chante yo, m jwenn fòs. Jiska mentnan kote w wè li nan mòg la, la l ap glase, chante yo ap konsole. Lè m rete m pa ka sipòte, m oblije rele anmwe paske m santi doulè a plis. M pa ta menm bezwen, bon, si yon moun ta vle, ou pa ta menm bezwen mande kòman nou ye, ou konnen. Lanmò toujou bonè, sitou si jan timoun nan te ap soufri. Wi, sè Rose kò l pa t bon, se vre. Men, pou sa sè Rose pase, mizè l pase, m pa panse kòmsi li te ka mouri. Se konsa l ta prale. Men, nou pa ofanse Bondye. Se Bondye ki te ban nou sè Rose, Bondye pran afè l, ke non l beni. Ok, se sa. Èske w ka di pèp lan, èske w ka di pèp lan, ou ka di egzistans ou avèk Sè Rose, èske w ka di yo kiyès Sè Rose te ye depi li rive gran, èske depi ou piti ou te konn wè se yon moun k ap chante, kankou ti mikwo l te toujou nan bouch li, èske w ka di pèp la yon ti kal de Sè Rose? Wè sa w ap di la, aktyèlman la nou gen yon kouzin nou, se nou 3. Lè nou te piti, lè nou te piti nou toujou ap fè jwèt Rose se pastè oubyen li toujou renmen chante. Gen de fwa se mwen menm yo bay dirije, n ap fè jwèt, nou chache bout galon, n ap bat tanbou, epi nou di sè Rose ap fè yon solo. E depi tou piti, li te gen bèl vwa. Mwen menm m toujou pran pòz m ap preche. E jan nou te konn fè l pandan nou piti a, lòt kouzin an m nan menm, li te konn pran pòz pastè.